Ti John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Yeah. John non koupe sa pitit mwen. Lage l? Yeah, koupe lage. Koupe l. Bsap se youn nan pi gwo fòs ke nou pa jamè konnen an Ayiti. Kòman? Lè yon grenn gason kanpe li di w wi li prè pou l bay vi l pou kanal la fèt. E li kanpe si se pa li menm, lapolis pa t avè l, li pa gen prezidan k avè l, li kanpe l bay pèp la sekirite. Sa enpòtan. Sa enpòtan. W ap byen pale la. Efektivman vre sa, li gen yon pakèt reyalite. Sosyete a mande nou eskiz paske gen kesyon m ap poze la. Kòman? E kòman afè kòb yo te di ke ou pran, ke ou lage kò w nan lage ak kòb la, m pa konn nan ki peyi ou voye kò w, ou evade. Ti John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Pawòl yo te tèlman vèkse m, m te tèlman santi m gen pwoblèm. Bagay la nan toupatou ap pale. Kòman? La, mwen yon opòtinite trè klè dèske w vin parèt e pou ka di m èske vrèman e ou pran kòb peyi a vrèman, kiyès moun ou pran kòb, nan men ki enstitisyon ou pran yon kòb ou poko delivre avè l? Se kesyon pou ou. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Bagay la pral grav wi. Kesyon sa mwen menm mwen pap reponn li. Mwen gen avoka m lan. Kòman? Se avoka m lan pou reponn kesyon sa yo. Oh! E wòlò e! E de chantè pale. Bonswa. Bonswa. Nou pale de ke kliyan m nan vòlò yon kòb. Ki prèv ke nou gen kote ke l fè vòl la? Kòman? Bon, tout se poutèt sa nou poze kesyon, tout moun ki poze kesyon se paske l pa konnen ki fè l poze. Se jis nou bezwen klè. Paske nou menm se tande nou tande rimè a, epi nou menm ki te fanatik e kandida a, nou santi nou te trè vèkse. Plis ke nou trè vèkse, nou santi nou kounye a la, nou rann fò. Paske nou wè, nou wè sekirite l dèyè do l, e nou santi nou byen. Se ke nou menm nou santi pwoteksyon nou ye, epi nou santi sekirite a se sekirite pa nou l ye, nou santi vrèman figi nou leve avèk li. Se rezon sa k fè nou poze kesyon, ki sa k pral fèt nan sa, èske sa bezwen rive nan tribinal oubyen l pa bezwen rive nan tribinal? Dezyèm kesyon. Bon, daprè atik 408 Kòman? Kòd penal, okenn de moun dwe soufri yon pènalite san ke l pa jije. Sa se yon akizasyon ki trèman fò sou do kliyan mwen. Se byen peyi a. Kòman? Mwen pa di non. Mwen pa di non, men se yon bagay ki trè fò wi, lè pou site pèp nan tribinal. Paske yon pèp se yon pèp. E lè w pral rele mesye entèl, madanm entèl, li pi fasil. Men lè pou antre yon pèp, pou fè yon pèp rive nan tribinal, li pi difisil. Sa se seminè, seminè. John mete l sou seminè. Sa enpòtan. Sa enpòtan. W ap byen pale la. Efektivman vre sa, li gen yon pakèt reyalite. Alò, e ou menm ki etidye pati a, Kòman? Ou gen jan w ka fè l. Men pou nou menm, nou te, se kesyon an nou te bezwen poze pou nou te klè sou sa. Si w wè kote w ka pase pou fè l, enben w mèt fè l. Sa se ke m vle fè nou konnen nou menm nou pa yon espyon adisyonal, se nou menm se yon espyon ki dirèkteman kandida nou. E pou nou tou, paske nou sèvi nou ranpa, paske nenpòt bagay, pèp sa a ki dèyè, e prezidan an, l ap toujou dèyè nou kote nou pase. Se rezon pa nou sa ki fè nou te poze kesyon pou nou klè. Ok. Nan pwochèn okazyon, n ap genyen pou nou soumèt tout moun ki akize kliyan m nan kòm vòlè, n a pral demande yo nan lajistis. Ti John tou koupe sa. Yeah, m pran l. Tou koupe l. Yeah, yeah, m pran l. Koupe l. Nou mèt kwè de sa. E mwen menm, kòm avoka notè piblik ki fòme pati chanm kolèj avoka, mwen menm mwen la pou m defann kliyan m nan jiskobou. Mwen menm, Mesye Johnny Degis, avèk kòd ministériel 2504 ki reprezante òganizasyon entènasyonal. Mwen menm, mwen disponib pou m demande tout moun ki leve akizasyon sa a sou do kliyan m nan. Bay la. Sa w di m la? E kraze m djòl li k ap tche l. Djòl li! Ou konn sa k fè m pi mal, avoka? M gen de pitit. M gen yon pitit gason, yon pitit fi. M fè anpil travay nan lavi timoun sa yo pou yo arive yon bagay demen. Timoun yo fin etidye, timoun yo nan politik la, se la yo wè pou yo travay. Lide pa m se pa t sa m te vle, paske politik la gen divès bagay ladan l. Li gen vi konsa l gen mò, gen lanmò anndan l. Poukisa se sa k mal la ou panse? Alò, men se desizyon pa yo. Men tèlman moun yo pale anpil, tèlman moun yo tande ke sa ki fèt, ke ou pran lajan peyi a, ou lage kò w nan bwa, ou pa menm ki timoun yo di Sendomeng yo prale. Pandan timoun yo di yo pral Sendomeng, m santi kè m ap rache de bout, pitit mwen depi l rantre Sendomeng m konnen pitit pèdi yo ye. Pafwa si m gen pitit mwen pito yo di m nan semetyè yo pral ye m konnen bawon ka ba yo chans. Nono gad on sezisman. Retounen nan kòk ou tande. Si m gen pitit mwen pito yo di m nan semetyè yo pral ye m konnen bawon ka ba yo chans. Bay la. Sa w di m la? E kraze m djòl li k ap tche l. Djòl li! Men depi se Sendomeng Abinader p ap ba yo chans. Pitit mwen ap mal pase nenpòt jan. Alò, m ta renmen, pandan nou prezante la, m ta renmen pou nou ta bay timoun sa yon konsèy pou mwen. E pandan yo di avan yo valide, pa avan yè, se sa k ap diskite. Pou y ale, yo p ap rete, yo pral Sendomeng. M pa gen pale, m pa pale, m pa dòmi tout lannwit, m ap plenyen pou pitit mwen. Paske vrèman, yo chame m. Enben, y ap pati, alò m ta renmen pou nou ede yo nan kèk bagay. Lè nou wè yo pa kite yo, nou ka konseye yo pou nou fè yo rete kanpe nan peyi Dayiti pou mwen. Bon prezidan peyi m nan, kòm ou toujou ba nou anpil pwomès de afè manje a. Tout bagay trankil, m pa konnen. Wesley on the beat. Sa ka di pou nou. Mwen vle sa chanje men nèg yo pa vle bay chans, pa vle bay peyi a chans pou yo chanje sa. Nou pral mete kantin nan chak katye popilè yo pou moun yo jwenn manje pou yo manje. Kounye a yon moun ki pa konnen w a konn sa l ap di yo se reyèl. Kleren an k ap boulvèse w. Bay la. E nou pwomèt sa. Menm jan nou t sot di sa talè a, ke manje se premye nesesite li ye. Tout moun gen dwa, devwa pou yo manje. Se yon obligasyon li ye, manje ak bwè. M pa di sa paske m pa ka pa di sa, menm ke m konnen sa p ap fè l byen, men fòk m di sa kanmenm. Kot paspò w menm? Kot paspò w? Ou genlè bliye paspò w. Ou genlè pa pran papye. M pa gen papye, kote m jwenn papye sa a? Mwen menm m pa met viza, men mwen m gen ti monnen sa yo pou m ba li tou, l achte sik pou l bwè, pase mwen menm m prale. Ann ale. M ap oblije ale paske m pa. M ale, m ale mwen menm. Bagay yo pa fasil. Yo pa fasil, yo pa fasil. E pa timoun nan yo. E pa timoun nan yo sa. E pa timoun nan yo sa. E bon, ou pa di prale nou prale. Ou pa ka di prale nou prale non. Ou pa ka di sa. M ap oblije ale. Se pa fòt mwen, m ap oblije ale. Pa kriye, papi, w ap fè m kriye, e pa fòt mwen. M ap oblije ale. Non, m oblije ale. M te di sa deja, pa kriye. Li mèt a lapli, men lapli ap tonbe, li mèt tanpèt fò m ale. Lapli ap tonbe. Lapli ap tonbe, reke yo pral bon yo Bondye. Wouyy, vin chita pita, vin vin chita avè m, vin chita avè m. Tout moun sa yo moun nan nou k ap pale, n ap pale, ye moun nan nou moun k ap pale avè nou, k ap ban nou ti respè. Bonswa, kòman nou ye? Moun k ap ban nou respè. Sa se avoka peyi a. Avoka Perèz e prezidan nou, nou sonje moun yo t ap di sèvi a ki te pran lajan Kayane yo. E moun an nou, e ki sa moun an nou yo, nou arete tèt nou. Bon, e, m p ap chita, m p ap chita, paske ba yo pa bon mwen, jan mwen ale m prale, m p ap kab rete. M te di w m pral Sendomeng, men valiz mwen la. Bon, e prezidan li menm m pa konnen si l ap rete, mwen m p ap rete. Paske ou vini la, ou di gon kòb nan men m, si w pa di mwen m gen kòb nan men m. Nono gade yon sezisman. Retounen nan kòb ou tande. Paske gon rimè la yo di gon kòb nan menl, fò pa di mwen m gen kòb nan menm. Bay la. Sa w di m la? E kraze m djòl li k ap tche l. Konnen gen avoka ki plede pou li men m pa gen avoka. Sèl Bondye, m pral nan Abinader. Kòman? Reken an rich. Reken an rich. Avan lè w t ap antre nan pati a. Reken an rich. Reken an rich. Ou te sèmante pou bay vi w pou peyi. Kenpòt jan sa ye, ou t ap la pou peyi. E sèman sa, kote l pase? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas.